tout moun, mwen espere ke nou anfòm, donk byenvini nan nouvo videyo sa. Jan nou ka wè li, m pa pou kont mwen. Mwen ansanm avèk tout yon gang, tout yon klan, tout yon team. O gran konplè. You know. Nan videyo jodi a, menm mwen menm m poko konnen, m fò m prezante avan, Nina, se youn nan makrèl mwen yo, lè m te lekòl. Aizy, pase de prezantasyon. Siralis la diva du 24 sur tous mes réseaux sociaux, pase de prezantasyon. Alèz, li pa sa m renmen repete l. Epi mwen menm Dolde Steph. Donk, videyo jodi a, menm mwen menm, m poko vrèman konnen kisa l ye, sof ke mwen konnen se yon tag li ye, se Siralis ki pral lanse li. Donk, Sira, let's go. Medam yo poko konn kisa nou pral, de kisa nou pral pale, men se yon tag Ton Mèk Peti l, kòm nou konnen se yon chèn kreyòl, nou pral voye tout bagay yo an kreyòl. Medam yo pral reponn kisa nèg yo prezan, aktyèl, futur, si yo genyen, si yo pa genyen, ekstraterès yo a, kisa l ka fè ak kisa li pa ka fè. Ekstraterès yo a. Kote espè a? Wi, kote espè a pou mennaj mwen an? Wi, fi sa li an koup. Ok, ton ekstraterès presye. Ton terès. Kòm li pa ekstra, ton terès. Ton terès. Ok, nou prè medam? N ap pran aprè entwodiksyon an. Ok, premye kesyon medam. Eske mennaj nou gen dwa gen yon bon zanmi fi? An? M pa ladann. Non. Wi. Tout videyo nou sa fè. Non. Mwen wè videyo sa, m gade l deja. Non, li pa gen dwa. Li pa ladann. Pa sa non, nou fè videyo sou sijè sa. Dènye videyo te soti a. Afè best friend, bestie, best. Non. Besta, non. Sista. Si m te vin jwenn li. Kisa? Si m vin jwenn li, nou gon jan n ap manye bagay la. N ap negosye. Ou gon ti dlo ou pral mete nan amitye a. Nan amitye ou menm afè. Amitye, wi, amitye a te ka twò pwès. Men paske nan lanmè ou pral avè l. Plonje l nan dlo a, boum! Epi ou retounen monte jan l rete a pa gen pwoblèm ou mèt kite l konsa. Men mwen menm S on non kategorik gèlè. Non. N ale, dezyèm kesyon. E ou menm? Mwen menm? Bon, vaksyon. Ou gentan konnen mwen menm. Non. Li ka gon bon zanmi fi. Men lè m ap la, lè m ap prezan, bon zanmi fi an ap kraze. Waw. Ok. Paske amitye fi e gason an, li egziste men pa pou mwen. Dezyèm kesyon. Èske mennaj ou gen dwa pou l pati du vendredi au dimanche avèk baz zanmi l san w pa la? Sa l pral fè? Krèk Padon. Non, talè. Nou pa ka di non kategorikman talè. Paske moun nan gen dwa pou lè Talè. Non, li pa gen dwa. Vendredi, du vendredi au dimanche, ou pral sòti avèk baz ou. L al fè on wikenn avèk baz zanmi l, baz mi. Non! Ça se peut. Men pèsonèlman, ban m di nou, mwen menm se wi. Mwen m pa ladann. Ok, ou pa ladann. Wi, se wi. Mwen menm pèsonèlman, ban m di w. Si pa egzanp m gon mennaj osinon m gon mari, m gen dwa al fè wikenn antre fi. Menm jan tou li menm tou li gen dwa fè wikenn antre mèk, antre pòt. M pa wè kisa sa gen de dwòl. Èske w konn kiyès k ap la ankò? Non, ban m di w. Tande monchè, ann pa apèl. Nou sonje lè n te fè videyo nou te di men moun ki pi jalouz nan mitan nou an. Men ni! Fi sa, epi li pa janm jalouz. Li pa janm kyè. Non, non, li kapab. Pou mwen menm li kapab. Pou mwen menm li kapab tou. Non. Paske mwen menm, m pa ka prive w de sa. Si mwen menm m di konsa, ah, wikenn sa, m ap avèk Ayizè, avèk Nina, avèk Sira, wi. Nou pral nan pisin, bagay, nou pral nan lanmè. Dakò. Men ou menm ou pa, si w pa, kòmsi, ou pa gen pou entewonp mwen sa. On wikenn dòmi deyò, e pa on wikenn. Yes! M pa dakò menm. Mwen menm pou mwen li pa yon pwoblèm. Pou ou, wi, ou pa dakò tou, Sira? Pou mwen menm, l ap depann, fò m konn kiyès k ap la. Fò m konn ki kote ou prale. Men si demen l ap la, kiyès k ap la, si menm jou an di m li pa prale, l pa prale. E m fè sa deja. Ok. Bondye beni w sè Sira. 50 pousan m pa kwè, m pa kwè. Bondye beni w sè Sira. Ok. Èske mennaj ou gen dwa gen jaden sekrè jan l ap kenbe bagay pou li, li p ap di w, Wi. plen bagay ke. Mennaj ou. Wi. Wi. Sa kapab. Wi, m dakò. Mennaj, mennaj. Wi. On di mennaj, yo pa di mari. Yo pa di mari. Mennaj, wi. Byen si ke mwen menm tou mwen m ap gen bagay m pap janm. Mwen menm gen bagay m pap janm di menm mari m. Paske se yon bagay ki nòmal. Wi, se yon bagay ki nòmal. Chak moun gen sekrè yo, jisteman. Avan ke menm kote marye. Avan menm kote marye ou te gen yon vi. Men, ok, si kounye a w konnen gen sekrè a. Non, sa se lòt bagay. Si m konn sa, si m gentan konnen gen sekrè, fò w di m li. Fò w di m. Bon m gentan konnen. Antouka mèk la ap make sure ke m pa konnen l gon sekrè. Moun nan ap fè a fon jan pou l fè m pa konnen, li pap kite m konnen ke l gen sekrè a. Depi m konnen l gen sekrè a, li otomatikman Jisteman, depi m gentan konnen ok. Men si w gen sekrè w, m pa ka, m pa pral nan tiye w pou m di w w pa gen sekrè, chak moun gen vi pa yo. E ou menm? Ok, paske mwen menm m ap dakò pou m gen sekrè jis paske gen vi. Men depi m pa konnen. Depi m pa konnen ke gon bagay ke l ap kache m konsa. Men depi m konnen bagay la pa prale menm jan. Fò m konn sa k ap kache a. Ok. Eske mennaj ou gen dwa pou l gen modpas ou? Modpas telefòn. Facebook. Non, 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 non. Non. W ap travay pou mwen? Monchè. Oh! Sa e nan fim pou nou wè sa. Facebook ou. Nan fim yo, tout moun telefòn nan. Li gen dwa gen modpas telefòn mwen. Telefòn cheri. Men Facebook, Instagram, rezo sosyo. W ap travay mwen? Finalman, tu contrôles ma vie. Monchè. Se yon pèsonalite piblik wi m ye mezanmi. W ap travay pou mwen? Lè yon kòmantè yo monte w ap reponn pou mwen? On figi piblik. Ah ah, on figi piblik wi. Ok. Non, m pa dakò. E ou menm, èske ou vle gen modpas telefòn? Non, m ka gen modpas telefòn li. M pa, men aprè sa, Men nan lojik, nou gen, si nou gen, nou pa janm fèmen ni Facebook nou, ni Instagram nou, si moun nan debloke telefòn nan, li gentan tonbe sou tout, paske nou toujou kite yo an atant vrèman. Pa m nan, m gen app lock. M gen app lock. Non, ekout, ban m di nou. Li gen dwa monte sou Facebook mwen, sou telefòn mwen. Ou gen dwa al sou Facebook mwen. Men pa ka gen pou l monte lè. Mwen pa ka gen pou monte sou li kòmsi e pou li, pou gen koneksyon telefòn nou. Non, se pa, se pa. Bon, misye ap kache yon bagay. Men kanmenm, telefòn mwen nan men w, ou gen dwa al sou tout sa w vle. M pa gen pwoblèm ansanm avè w. Men pa nan pa w la. Ou gen dwa al sou tout sa w vle. Men pou w pa di m w ap gen modpas mwen pou w konekte sou telefòn pa w. Sa vle di nenpòt lè l ap dòmi lakay li ka leve yon bon maten li deside monte sou Facebook mwen. L ap chat pou mwen tou. Next. Ok. Nou kite pati telefòn rezo sosyo. Si pandan w pa la, èske nèg ou gen dwa, mennaj ou, bon, ann voye l nan nèg paske nou pa nan twòp. Wi, ann di, ann di nèg. Nèg ou, èske l ka ale sou laptop ou pandan w pa la? Sa w pral chèche? Si w ap travay mwen. Li fè de pasaj dòti. Ok, si tout moun li bezwen gade bagay sa yo epi pandan l ap gade. M pa pale fransè, èske l konn ranje laptop? Non, men talè. Sa l bezwen ladan l? Sa vle di l pa gen dwa manyen laptop la? Laptop la se yon personal computer. Yeah. Sa vle di li prive. Menm jan m te ka di se telefòn pòtab. Jisteman, men kounye a sa w pral fè sou laptop mwen? Si se yon laptop ki nan kay la, ok, ou gen dwa al ladan l ou fè sa w vle. Men bagay prive m, gen bagay biznis mwen. Sa w pral chache? Fò m konnen, ou gen dwa, men ban m di w, ou gen dwa al ladan l, ou gen dwa al ladan l ou pral gade yon fim, m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Men pandan w la. Ya, m la, bagay, men si w konn modpas mwen, ou gen dwa monte sou òdinatè a, se òdinatè nou pataje l ok, men bagay pèsonèl mwen an rete bagay pèsonèl mwen. M pa dakò pou w nan fouye dwèt ou ladan l pou non! Son non kapital. Oh. Son non kapital. Mezanmi. Si se bagay nou konn pataje deja ok. Men bagay pèsonèl mwen sa w pèdi e travay mwen sa w genyen oh oh. Manager m ou ye? Manager m. Sa a bon. Bon, èske mennaj nou gen dwa plede like foto Instagram, Facebook lòt fi e toujou ap kòmante cute, Non, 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 pretty anba W ap rete avè l. anba foto yo? Anba foto lòt medam? Non, m pa dakò. Non, men atan. Atan kwa? Yeah, li kapab like foto yo. Pou mwen menm sa pa pwouve anyen ditou. Men, jisteman, sa pa pwouve anyen. Paske foto a gen dwa bèl. Just like li, men mwen menm tou. M pa dakò. Mwen m pa dakò mwen menm. M pa dakò. Nou mèt dakò. Li ret anba foto a, chak moun foto moun nan mete like. Non, sa son lòt bagay. Non, gen pèsistans. Ou pa ka fè avèk pèsistans la, w ap atake m. E se si m ta wè fi a trè bèl epi l ap plede like, no, m pa dakò. Ou ta santi w menase. Oh! M pa dakò. Non, si se avèk pèsistans, yon grenn moun ou chita la ou like, depi l la bon bagay ou like li. Se pa menm pèsistans, gad nou menm fi lè n ap like yon foto yon gason. Pase w ou. Pase nou gentan wè yon bagay ki fè tik ki fè nou pa renmen like foto vrèman. Nou renmen like foto valiz bagay sa yo. Men lè w wè yon foto. Sou foto Stéphanie m fè kòmsi m pa wè. Men lè w wè yon foto yon moun ou like se paske gon enterè ki fè w like. M pa wè. Moun nan ap like epi l ap comment, m pa dakò. Non, pa kite m tonbe. Ayiti pou di m pou m rive sou foto atis la. Gon nivo pèsistans. Si se yon atis, ok. Atis la, oh. Men moun nan pa atis, gon nivo pèsistans, m p ap dakò. Men ou ka toujou like yon foto. Bon, kòman ou t ap santi w tou prè pandan l ap gad bagay foto epi l ap like, a tifi sa mwen toujou renmen like foto l. Ou touye m nèt la. Oh, paske koutan ou pa konn fin sèm. Oh, m pa dakò. Gen bagay ou pa fè. Ou konnen gen bagay ou pa ka fè. Non, sa e pou soumoun. Non. Ou gen dwa ap chèche, w ap chèche yon bagay pou m di. Bon, ou pa bezwen like lè m la menm. Fanm pa konn like lan ditou. Wi. Non, wè, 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 li fè konsa, tcha. An se sans, m pa dakò. M pa dakò, paske ou pral fè m doute, èske pa gen lòt mesaj k ap voye, èske pa gen DM an prive, m pa dakò. Men sa pral depann. Anyen vin, anyen pa deranje w. Se nivo, se nivo pèsistans. Sa pa deranje m. Anyen pa, anyen pa. Au degré le plus bas. Mwen je. Men m son psikopat wi. Tèt chaje wi, tèt chaje. Èske mennaj ou gen dwa pou l toujou ap pale avèk ex mennaj li? Woy non, ou touye m. Poukisa nou, poukisa nou toujou ap pale? Sa depan. Si se kouzin li l te ye. Paske konn bagay ki egziste ki rele ras kabrit la. Bon men ras kabrit la mwen. M pa ladan l. Si se fanmi w li te ye, fò w toujou konn kòman li ye. Mwen pa dakò, men Fò w toujou konn kòman li ye, se kouzin ou. M pa di w pou lènmi ansanm avèk ex ou bagay non. M pa di w pou lènmi avè l. Si w wè l nan lari, bonswa, bonswa, that's it. Men w se ki konvèsasyon pou toujou gen nimewo telefòn li? Poukisa? Sa pou fè l, bon sa pou fè li. E si ex li an ta yon bagay, li gon biznis li bezwen de rapò avè l. M pa dakò. M pa dakò. Manadjè l? Li t ap chanje cheri. M p ap dakò. Oh m pa dakò. Yo ap tiye m. Non m pa dakò. Wè la nou fè kè m sere. Non men serye. M pa dakò. M pa renmen l. Paske ant ex pa yo pa janm fini vrèman. Li pa janm fini. fini. Bon nou te fè l deja sa pa anyen si n kontinye. No. Non. M pa dakò. Pa gen eksepsyon mwen m pa dakò. Oh oh. M pa dakò. Men an gwo m pa dakò. Ex. An gwo m pa dakò. Yeah, menm si m malad m te ka pa kite l. Sa e la di pou ti masaj mwen la. Imajine tout bagay ki fè l p ap dakò yo yon sèl kou. Wi, ou gentan tout senaryo ap pase nan tèt mwen. M twò jalouz nan se sans. Bon menm bon zanmi an si m wè w kole avè l on jan m fè. M pa ladann mwen menm. Mwen bon zanmi an m pa renmen l menm, m pa renmen feeling M pa dakò. Bon m tèt fè mal. Non. Bestie, oh e besta m, e fè ti bo. E besta m. My best forever. Non, non. Give me a kiss. Best mwen yo pa janm fini byen. No best. M pa ladann, m pa nan mennaj gen best. Non. Ann kontinye. Èske mennaj ou gen dwa gade fim XXX? Wi. Èske l gen dwa gade? Wi, l gen dwa gade. Mwen, m ap di konsa, non, ou pa gen dwa. Pou mwen menm, se mwen k ap ba w konsèy antanke mennaj mwen pou m di w pa gade l, m ap ba w rezon pou fè w pa gade l yo. But, m p ap ka veye w pou gade l ou pa. M pa pral di w pa gade l pou m kwè w p ap gade l. M ap ba w rezon ki ta fè ou pa sipoze gade l. Pou mwen menm, m pa gade l pou tèl bagay, that's it. Yes, m ap jis ba w rezon. Ou fè l. Men pozisyon pa m. Pou ki bagay ou ta di yon moun pa gade fim? Wi. Se si w se yon kretyen deja, se yon bon rezon. Se pa yon bon rezon. Paske mwen menm pèsonèlman, m toujou di tèt mwen, si m ap an koup avèk yon moun, fòk ou gen yon krent pou Bondye. Sa se premye bagay la, fòk ou gen krent pou Bondye. Donk, deja si w gen krent pou Bondye, ou pa pral amize w ap gade. M ka konprann ou fè yon ti koudèy, men ou pa pral amize w ap gade l. M ap pataje avi l la. Yeah. Wi. Li ka gade l? Non, menm li ka gade l ansanm avè w menm si w vle. A fon kout. Ok, èske mennaj ou gen dwa kenbe kado ex mennaj li te ba li? Oh! Oh, bon se yon kado li ye timoun, sa n ap di konsa? Non, eh, talè. Jan m wè je nou tout fè a la, se ke non. Eh, eh. Ou menm pa konprann ou menm bèl. Wi! M pa nan bagay sa, kòman pou kenbe kado a? Yon kado, sa l ap fè avè l? Li pral boule l? W ap jete l? Kado a, men ban m di w. Tann, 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 ban m di nou. Ta pou m di w, si te, men nan pozisyon, yon ex ou te ba w yon kado. Tann mwen, men tann mwen, kite m pale. Kite m eksplike sa m di an. Eksplike pitit. Se te anivèsè w yo ba w yon kado, ok? Ebyen. M pa gen pwoblèm ak sa, w kenbe l. Men fi an vini l ba w yon kado, w souvni de lòt relasyon, w pral kenbe l? An kilòt, ok. Pandan ex ou an li ba w kado a? An kilòt, an soutyen. Non! W ap dakò mennaj ou kenbe l? Èske se pandan ex ou li ba w kado a? Non, non, non. Li te avè l, li ba l kado a. Ou pa ka, ou pa ka, m pa, pou mwen menm, li ka kenbe l. Non, pou mwen menm pa tout kado li ka kenbe. An kilòt, li ka kenbe an kilòt. Si, ok, sa, non, fò dakò, fò dakò. Si se se te fèt ou, li ba w kado, ok. Ou ka toujou kenbe. Li pa ba w kilòt pou fèt ou non. Fò m konnen pou ki rezon li ba w kado a. Gen fanm k ap fè l. Si fi an di w konsa se yon kilòt li chwazi ba w. Li pa nesesèman, paske an koup, yo pa vrèman bay kado pou yon rezon tou. Dèfwa moun nan te ka yon bagay l achte pou ou. Se sa w vin mete nan kado a ki fè kado a vin yon pi gwo enpòtans. Fò m ta konnen pou ki rezon. Èske se an souvni de notre relation amoureuse? Èske se pou anivèsè? Ou pa ka pale de souvni. Li pa ka an souvni paske se pa, e pa pandan l ex li an. An koup yo gen dwa fè plezi bay ti kado, ti kado konsa tou. Vwala, gen moun ki bay kado a, li di w a. Chak ou gade bagay sa wap panse avèm, li pa oblije ex ou pou sa. Li pa nesesèman bezwen pou sa non pou sa. Nenpòt kado ex ou ba ou depi ou wèl. Chak tan ou metel wap gentan konn a kiyès, kiyès te ba ou. Non, e pa nan tout kado pou m dakò, m pa vlel mwen menm. Non, mwen pa dakò. M pa ladann. Map baw mwen, map baw kado. Map bay. Map ba ou. Èske tout kado? Tout sa l bezwen. Gen de kado moun ap bay se kado de luxe. Li ba l yon machin la poutèt yo te renmen. Sa yon lòt bagay. Non cheri, paske machin, Bann materyalis. Sa yon lòt bagay. Pandan m la, li mèt ex ou pa machin nan depi ou vle pran l. M pa pral di w cheri, m pa pral abize de li mwen menm. Pran machin ou depi ou vle. Gon telefòn k ap sonnen wi. Wè men menm si m te gon mennaj li ban m yon bagay, depi m kite w m konnen m p ap janm avè w ankò, l ap difisil pou m mete l sou mwen. Men vwala, se men se sa m ap di w mwen menm, chak kado yo, kòmsi yo gen siyifikasyon pa yo, yo gen okazyon pa yo, yo gen bagay. Sa ka rive kòmsi ou pa bay li nan okazyon espesifik, men yo gen siyifikasyon pa yo. Lè moun nan wè bagay la, l ap sonje ou menm. E pa tout kado m pral dakò. Si w ban mwen, si e yon kado moun nan te ba w pou fèt ou, ok. Menm si e te yon kado pou griyen dan m wè l sou w, di m se yon fi ki te ba ou l, m ap mande, poukisa w toujou ap mete l sou ou? Pa di yo se yon kado ex ou, pwen ba. E ou krache ta fò. Ah, bouch ou ap chape, w ap di kanmenm. Epi gen de kado w ap vin rive sou li, w ap gentan wè e pa nèg la ki ta se yon fi k ba li l. Jisteman. Pou sa m pa prè pou renmen an wi, tout bon. Tout bagay sa yo. E pa vrè lè renmen an ap tonbe sou ou a, ou pap jòj. Wap vin di w pa prè. Dènye kesyon. Son dènye kesyon ki pou mwen signifikatif. Èske, paske son bagay ki gen non retou ladan l. Èske mennaj ou ka kenbe sou li yon tatouaj ke l te fè pa rapò a ex li? Kouvri l, kouvri l, rache ti moso po w, m pa konnen, m pa ladan l. Bon! Donk, se pou ou mèt boule tèt ou paske fò w fè yon jan w a di son mak boule la. M pa pral di w koupe l non. Men cheri w ap degaje w fè yon lòt tatou sou li, m pa konnen si son. Fè l fè maji griji. M pa konnen si son panye baskèt ou pral fè sou li pou l kouvri l, w ap fè cheri. Ou te mete yon kè avèk non moun nan tankou Stéphanie. Cheri, w konn sa w fè? Ou wè le kè lè te gen Stéphanie an, m pa pral di w retire l. Fè ale fè yon lòt tatou, m pa konn si se koumble ou pral bay koumble kè la. Sou son black bleach bò bò a. Bon. Chache ti kouto. Bleach bò a. M pap dakò. M pa pral di w grate l. Paske chak tan m wè non an sou m ap Grate kò cheri. M pa pral di w grate l cheri. W ap fè yon lòt tatou sou li. W ap grate l, grate l etire l. Si son lyon w ap fè sou li fè l. Si son drapo w ap fè sou li fè l cheri. Bon ok, lè l t ap koze avè w la te konnen e te ex li poukisa w pa t di l anyen? Ou t aksepte. Non lè l t ap koze. Ou byen di l t ap koze. Li vin bon, li vin bon. Li bon cheri. Ou bon cheri retire l. De tout fason nenpòt lè m wè l la. Jan m di nou an, chache yon ti kouto grate. Si w pa t konnen e te ex li se ala apre tankou 6 mwa pandan relasyon an ap byen bagay ou konnen se ex li. Cheri m ap mennen w al fè yon tatou sou li. Vwala, nenpòt lè m wè l la, fò m ta konn non ki moun li ye, kiyès li ye, men kisa w ap fè. Fò n gentan pran desizyon an. M pa t ap dakò non. Paske e pa Ayiti w ekri sou ou a. E pa Ayiti w ekri ni je t'aime E pa non manman w, e pa non. Si w poko marye, ou poko gen 25 an maryaj pa fè tatou yon fanm met sou ou an prezans ke w te renmen l ou pa. Wi, maryaj dò, lè w pral fè maryaj dò. Bon mwen mèt marye avèk yon moun. W ap fè tatou. M gen 50 an avan, m pa pral ekri non m sou ou. Ou fin fè tatou moun nan epi. Yo kite m. Moun kite m menm aprè 50 an, si w kite m. Non, aprè 50 an, m pa M pito fè yon sin ke m ekri non m. Pito m pito m ekri non. Ki laj ou konnen w gen? Tankou si w rele. Bon, m ta pito ekri l an chinwa. Si w rele scotch, m ap met S la. Pito m ekri l an chinwa. Lè l kite w, ekri salo. Lè w kite m, m ka ekri sèl. M ka ekri sèl, solo. Solo mio. Solo mio. Ka ok. M ekri non sou mwen. Sa fè pa fè tatouaj moun nou renmen avèl paske n pa konnen si mwa n ka kite l. Afè bay ou fo. Afè bay ou fo ti. Fè tatou non manman w. Wi. Fè non. Si m gen pou fè tatou, m ap fè non, m ap fè dat de nesans mwen. Bon pito l te mete dat nou te renmen an. Non. Depi m piti mwen menm m toujou di tèt mwen pa fè yon bagay sou mwen pou m pa ka defèt li. M renmen wè tatou sou mwen. M renmen wè tatou sou mwen. Men m pa wè menm ki pral fè l paske m konsidere kò m twòp. Si m te renmen tatou sou mwen, m t ap gentan fè l deja. Menm pwovizwa la m genlè p ap fè. Men menm si pou m fè yon bagay Non, m ap fè pou sa. M vle retire l fò m ka retire l. Gen, kòm gen sa ou ka mete a dlo. Wi. M pa mete yo. Se pou ti sa. Si m sipòte piercing nan m p ap sipòte tatou a. Ah, bon, ou mèt sipòte m paske m gen 5. Avanse. Ah. Ah. Donk, vwala, se la nou mete fen ansanm avèk videyo sa. Nou espere ke li te fè nou plezi. M ap ba nou randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo. Sa ap nan pati vlog nou ye, wi, vlogmas nou. Vlogmas. Yeah. Donk, randevou demen si Dye ve pou yon nouvo videyo. Mwen espere ke nou te vrèman apresye videyo sa. Fè nou konnen avi pa ou tou nan kòmantè yo de sijè sa yo. Èske ex ou gen dwa tout bagay? Zanmi, madanm. Tatou a timoun. Kado a pi enpòtan pou mwen. Sòti a, sòti, sòti. Wi, weekend nan, al fè weekend. Weekend antre mèk la, mezanmi, panse pou sa. Ou prèske tout. Pandan n ap gade videyo a. Nou tout konnen se non. Yeah. Donk vwala, m ap ba nou randevou trè pwochènman pou yon nouvo videyo. Pa bliye ale sou chanèl Siralis pou nou kapab abòne epi gade videyo pa li yo. Moun ki t ap mande m si Aizy gen chanèl, Aizy pa gen chanèl. Non, pa m pa vle. Non. M ap ba nou randevou trè pwochènman pou yon nouvo videyo. Pa bliye swiv mwen sou Instagram, non an ekri sou ekran an e li epengle nan yon kòmantè. A trè vit nan yon pwochen videyo. Peace!